Reprezantan nou, n ap mande legliz la, nou kanpe. Paske nou se Ayisyen. Lè otorite a lan mitan nou, fò nou santi li lan mitan moun li, lan mitan pèp li. Pèp ke l ap desèvi, pèp ke l ap, li vin ofri l an sakrifis pou li kapab vin sèvi nou nan peyi sa a. Ke le Senyè beni nou. Mèsi, nou mèt chita. Madam lanbasadè. Bondye beni w. Pataje. Merci beaucoup. Merci beaucoup, Pasteur Enoch. M ap salye w, bèl dam. Que la paix et la grâce du Seigneur soient avec vous. Pardon? Que la paix et la grâce du Seigneur soient avec vous. Que la paix et la grâce du Seigneur soient avec vous. La paix, la grâce du Seigneur, sa yo, yo pa gen pri. Lè yon moun ofri w li, menm si w genyen l deja, men ouvri de men w, ouvri de bra w pou renouvle l. Que la paix et la grâce du Seigneur soient avec vous. Yes. La mentnan mwen santi nou resevwa l. Nou pa ka imajine konbyen m kontan pou m nan mitan nou jodi an. Mwen rantre nan yon adorasyon san parèy. Mwen beni non Bondye pou sa. E mwen menm di tèt mwen, petèt ke se pou sa m t ap pèdi otan nan lari a, m pa t ka rive legliz la, paske te gen twòp benediksyon ki t ap tann mwen. Nou konnen gen moun ki pa renmen lè pitit Bondye ap beni, pa vre? Donk, mwen di Bondye mèsi paske mwen la avèk nou jodi an. Detan mwen chita la, mwen sot gade pou m wè kisa nèf vle di. M wè nèf vle di lè yon sik ap fèmen epi genyen yon lòt k ap kòmanse. Mwen sot ap tande pastè a k ap di kantite peripesi nou pase pou nou rive la a. Epi nan tèt mwen, mwen di, se peripesi yo ki fini, mentenan n ap ouvri yon nouvèl ane. E lè mwen rann mwen kont de sa, mwen di tèt mwen, lè mwen fin salye nou, premye sa m ap mande nou pou nou fè, se kanpe, aplodi Bondye pou 9 ane sa yo e resevwa pil benediksyon k ap vini nan lavi nou pwochènman. Ale pi fò, aplodi le Seigneur, aplodi le Seigneur, aplodi le Seigneur, aplodi le Seigneur. Amen. E kèlkeswa benediksyon k ap vini an, di nou resevwa l o non de Jezi. Nou bezwen sa. Mèsi, nou kapab chita. Mwen akonpanye jodi an de konseye nou, yon konseye nan anbasad la, ki se mesye Roby Dimbert, ki akonpanye nou. M ap mande l pou l fè yon ti kanpe pou nou kapab wè li. Mwen akonpanye tou de madam Delice Francesca, ki se yon manm nan anbasad la, e de mesye Dodin Rony, ki te akonpanye mwen maten an. Mwen remèsye Bondye, mwen remèsye w, pastè, pou envitasyon an. E m ap anonse, m ap di nou ke se premye fwa m al legliz depi m Chili. Sa vle di anpil pou mwen. Paske, premyèman, antanke anbasadè, mwen siyen aske gen yon envitasyon pou m debake nan yon legliz. Mwen, chak dimanch maten, mwen beni lakay mwen, mwen pran legliz la an liy, men mwen potko janm deplase pou m vizite yon asanble. Sa ki vle di, kèlkeswa kote m rive nan lavi m, m ap toujou sonje legliz sa, lè m te Chili, se li menm mwen te vizite pou la premyè fwa. Donk, mwen kontan sa, vrèman, mwen di mèsi ankò pou envitasyon an, e nan yon okazyon konsa, se ankò yon benediksyon pou mwen, paske m ap toujou sonje lè nou t ap ouvri lòt chapit benediksyon nan lavi nou an, mwen te patisipe avèk nou, mwen te la. E mwen si ke benediksyon sa k ap tonbe pou legliz la, m ap jwenn yon pati ladan l tou, paske mwen te la lè nou t ap resevwa li. Kòm pastè a sot di nou, mwen leve nan anbyans sa. Mwen leve nan anbyans kote ke chak dimanch, m te dwe tifi ki dwe rive legliz la an premye, paske m te gen yon papa, maten an, mesye Humbert di sa, men pastè a te anraje, se vre. Pastè a te konsa avèk nou. Donk, premye moun ki pou rive legliz la, se mwen menm. Premye moun ki pou leve, lè yo di leve, se mwen menm. Donk, m te oblije yon egzanp pou tout tifi ki nan legliz la, paske se pitit pastè a. E efektivman, m panse sa ede m anpil nan lavi, paske gen yon disiplin mwen genyen, se la mwen jwenn li, se anndan legliz. Apa ke paran mwen te leve mwen konsa, men m jwenn li tou anndan legliz. E jounen jodi a, si m ka reprezante nou, se gras avèk sa, paske mwen pa t fèt anbasadè, mwen pa sòti nan yon fanmi ki te di depi w swa w medsen, swa w avoka, swa w anbasadè, men Bondye fè wout ansanm avèk mwen. Men m ap sonje, depi m tou piti, papa m konn pran plezi beni m. Li toujou ap pwononse des mots de bénédiction sou mwen. Vrèman, m grandi avèk sa. Li toujou ap priye pou mwen, di ou gen pou yon gwo moun nan lavi, ou gen pou yon gwo moun. Kòmsi l toujou ap beni m. Toutan l toujou ap beni m. E se yonn nan rezon ki fè, depi m pase nan yon legliz, mwen gen chans pou m pale. Mwen toujou mande paran yo, beni pitit nou a chak fwa. Paske bouch nou, li kapab modi timoun yo, li kapab beni yo tou. E mwen menm jodi a, si m kapab reprezante nou nan Chili, si m kapab premye sitwayen ayisyen nan Chili, anbasadè nou nan Chili, se tou senpleman paske Bondye beni m, men Bondye te konn itilize bouch paran m pou l te vide benediksyon sou mwen. Paske jan m di nou sa, mwen pa sòti nan yon fanmiy kote ke pou m te espere m ap anbasadè. Mwen, lè m te piti, lè m ap reve, m konn reve tout bagay sof nan pozisyon sa yo. Men Bondye, li te trase yon chemen pou mwen, pou l montre m kote m soti a pa defini m. E se gras avèk li menm si m kanpe la. Se sa k fè, depi m kanpe yon kote, m toujou di, mwen pa konnen kisa mwen fè ki la, se gras Bondye ki sou mwen. Donk, si mwen menm mwen ka rive la jodi a, pitit ou a tou li kapab rive la jodi a. Li kapab rive reprezante peyi l, li kapab rive gen yon gwo pòs nan Chili, li kapab rive gen yon gwo pòs nan kèlkeswa peyi a, men fòk ou pran desizyon pou apati de jodi a, pou w beni li de tanzantan. Vide benediksyon Bondye sou li. Donk se sa, kòm mwen genyen kòm konsèy pou nou jodi a. Jan mwen di nou sa deja, mwen vrèman kontan pou mwen ansanm avèk nou. E nan anbasad la, nou p ap pale de paspò jodi a, ni de kazye jidisyè. N ap pale de benediksyon Bondye, men nou espere benediksyon Bondye ap antre tou nan paspò yo ak kazye jidisyè yo pou nou jwenn yo pi rapid. Donk, mèsi anpil pou akèy la. Mwen swete nou tout yon bòn fèt. Mwen swete nou tout yon bon 9 ane. Mwen swete nou tout yon bon nevyèm ane. Di tèt nou ke menm jan legliz la gen 9 an, li pral kòmanse yon lòt sik. Aranje nou, mete nou nan pozisyon pou nou kapab resevwa yon lòt sik tou pou nou menm nan lavi nou, pou nou kapab rejenere nan lavi nou, pou nou kapab rejenere nan benediksyon Bondye e rete vrèman avèk gras Bondye, avèk pè Bondye, e ke l akonpanye nou patou kote nou pase. Que le Seigneur vous bénisse.